Depi m konnen m piti, depi m konnen m fèt, on gwoup moun pran Ayiti, y ap kraze on peyi, y ap souse on peyi, y ap fout moun panik, fè moun pè. Yo vann mwen bay on blan, san dosye, san anyen, san prèv. Y arete m san manda, san anyen. Yo livre m bay on blan. M fin fè tan m, m ap rantre nan peyi m, kounye a m tande Privert, Nenel Cassy, kòman yo rele lòt la, Camille Edouard, on ekip kowonpi. Panse ke yo kab panike m. M ap rantre nan peyi m. Lè pou m rantre a. E tout moun ap konn kilè m ap rantre 2 jou alavan. M ap fè tout moun konnen a ki lè, nan ki vòl m ap rantre. Si nèg yo vle yo touye m, y ap gen chans yo pou yo touye m. Paske m p ap fè bak devan vagabon k ap kraze peyi. Kòman pou m ta fè kwaze bra m pou m kite vagabon ap kraze yon peyi konsa? Timoun pa ka al lekòl, moun pa menm ka al legliz. Gade kòman yon ekip inosan ap mache, kòman yo asasinen yo. Pastè a, m panse se sèl moun an Ayiti ki diy pou yo ta rele l ayisyen. Omwen, li eseye, omwen l panse, omwen l rekonèt ke bagay sa entolerab. Si bagay sa rive, tout moun sa yo mouri, se paske Leta pa pran responsabilite l, lapolis pa pran responsabilite l, lame pa pran responsabilite l, sosyete a pa pran responsabilite yo. Alò kounye a la pou lè m rive pou m rantre nan peyi m, peyi m bezwen m, e pou vagabon ta di m, m pa ka rantre, si m rantre y ap atake m, si m antre y ap touye m, ebyen ap gen chans pou yo touye m, paske m ap rantre, e m ap fè yo konnen kilè m ap rantre. Si kounye a se pou tout moun de byen kache pou kite vagabon pran peyi a, oubyen si moun de byen ap met tèt yo deyò pou di vagabon, stop! Yo rive twò lwen. M panse l lè l tan pou chak Ayisyen pran kan yo, pou deside sa yo vle fè. Oubyen n ap aksepte Ayiti antre nan fon twou yo ap foure l la, oubyen nou menm n ap kanpe kòm gason, kòm fanm, pou nou di non, sa rive twò lwen, sa pa ka kontinye. Y ap touye m, y ap asasinen m. Vè kèlè? M ap tann yo. M ap tann yo. Paske m konnen pèp ayisyen an p ap pran tout bagay nan men moun tout tan. Lè a rive pou chak moun pran kan yo. Depi m konnen m piti, depi m konnen m.